gen la tout moun, jan nou konnen deja, non pa m se Leika. E sa gen kèlke jou ke nou pa wè m, nou pa tande m, men pa preokipe nou, mwen ap travay pou nou, mwen gen de seri de videyo ki pral lage pou nou. Yo vrèman bèl, e yo vrèman enstriktif, e yo vrèman enteresan. Nou deja konnen, depi nou wè figi m, videyo ap rive sou nou. Bon, videyo ke m pote pou nou jodi a, se anpil kesyon ke m twouve yon bann moun toujou ap poze m. E pou m byen di nou, m pral eseye sonje kesyon yo. M pral montre nou telefòn mwen, e ke li pa gen anyen, li pa sou not. Sa vle di kesyon yo ap soti nan tèt mwen, sa m sonje ke nou poze m, oswa feedback ke nou ban m deja. Èske m fè yo? Si m pa fè yo, youn nan yo. So, avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, mari w, madanm ou, matant ou, tonton w, kouzen w, kouzin, ti sè w, ti frè w, tout moun an jeneral. E ou ka swiv nou sou TikTok, Facebook, Instagram ak Twitter. Ok, an nou kòmanse a videyo a. Premye kesyon ke m toujou jwenn, kisa ki Ti Koze Jèn an? Bon, Ti Koze Jèn an, pou m byen di nou, se mwen menm. Sa vle di, se mwen menm ki ap eksprime mwen avèk nou. Se yon chemen ki ap ede m, tankou mwen menm m ap travay sou tèt mwen pou m soti nan zòn de konfò mwen. E pandan ke m ap fè sa, m ap pataje chemen sa avèk nou. Sa vle di, si mwen menm mwen malad, Ti Koze Jèn an malad tou. Dezyèm kesyon ke mwen toujou jwenn, konbyen fwa pa jou ke mwen poste sou platfòm nan? Pou m byen di nou, mwen poste 2 fwa pa semèn. Mwen poste lè lendi avèk lè jedi. Nan aprèmidi, e sa k fè mwen menm, mwen toujou di bonswa, m pa di bonjou, oswa nenpòt lè ke n ap gade videyo a, non. Mwen gen yon schedule de sa. M konnen lendi, jedi, nan aprèmidi, m lage yon videyo, mwen di nou bonswa. Sa vle di si nou menm nou gade l nan demen, si nou menm nou gade l nan maten, lè ke mwen menm mwen lage l la, mwen di nou bonswa. Ok? Twazyèm kesyon ke mwen menm mwen toujou jwenn ankò, èske sa m ap di yo se yon liv ke mwen li, tankou lè m ap pale de koze sèks yo, èske se nan yon liv seksoloji ke mwen li l, oswa ke mwen menm mwen konnen? Ok. Pifò bagay yo, mwen konnen. E gen de nan yo, mwen fè rechèch sou yo pou mwen ka gen yon agiman ki vrèman fò, pou mwen konnen ke, ok, sa ke mwen menm mwen panse a, sa ke mwen menm mwen konnen an, se yon bagay ki konkrè ke li ye, se pa sèlman mwen menm ki panse l. Mwen toujou fè rechèch nan nenpòt videyo ke m ap fè, m toujou fè rechèch, oswa mwen kominike avèk kèlke zanmi m, kèlke moun nan antouraj mwen, pou m konnen, ok, kisa yo panse, ki pwen de vi yo de sijè sa, e èske se sèlman mwen menm ki panse konsa. On lòt kesyon ke mwen toujou jwenn ankò. Pouki mwen pa sèlman fokis sou pati, tankou sou koze bouboun, peni, bagay konsa yo. Men non. Ti Koze Jenan se yon platfòm pou n pale de tout koze ki jenan yo. Ki, n ap pale de bouboun, n ap pale de peni, n ap pale de sèks, n ap pale de maryaj, n ap pale de abi. Sèlman m pa nan politik. Politik pa ladan. M pa renmen politik. Li pa ladan. Sa vle di, tout sijè ki tabou yo, se de yo nou pral pale. So, tanpri, mèsi pou avi nou, men Ti Koze Jenan pa sèlman baze sou yon sèl bagay. Li pa sèlman baze sou bouboun, li pa sèlman baze sou peni, li baze sou tout bagay ki tabou ke ou menm antanke jèn, ou twouve ke zòrèy ou twò timoun pou tande, ou menm antanke granmoun, ou twouve ke koze sa yo, yon jèn fi oswa yon jèn gason pa ta ka pale l. Bon cheri, se rezon Leika la avèk Ti Koze Jenan pou n pale yo epi pou nou mete koze atè. Ah, m te eksite. M pa konprann poukisa. Bon, ok. On lòt kesyon ke mwen menm mwen toujou jwenn. Èske Ti Koze Jenan ap tankou on emisyon oswa ap gen lòt moun, ap gen challenge, ap gen prank? Bon, sa mwen menm mwen ka di, Ti Koze Jenan, nou ka deja wè, se on tip de emisyon ke li ye. Lè mwen di nou on tip de emisyon ke li ye, nou ka wè ke mwen montre nou de pèsonaj nan Ti Koze Jenan. Nou gen Leika, Leika moun ki pale, moun ki ap pale de sèks, moun ki ap pale de konsèy pou paran yo, konsèy pou jèn fi yo. E dèfwa tou, nou ka wè gen doktè, ok? Doktè Leika. Lè mwen di nou doktè Leika, se pati ke nou wè ke m ap pote konsèy pou nou sou koze enfeksyon yo, sou bagay maladi, sou bagay fanm, sou bagay gason ke anpil nan nou swa nou konnen e nou pa pale de sa, anpil nan nou gen de bagay ke n ap sibi emosyonèlman, fizikman, ke nou pa vrèman pale, e mwen menm tou dèfwa gen de bagay ke mwen sibi emosyonèlman, fizikman, mwen pataje sa avèk nou nan videyo yo. Pou m byen di nou, pifò videyo yo, e a m di pifò, tout videyo yo, yo relye avèk mwen. Paske Ti Koze Jenan se mwen. Sa vle di si mwen menm mwen pale yon bagay avèk nou, la plupart du fwa, ça m'arrive. Èske n ap fè challenge? Pou m byen di nou wi, mwen vle fè challenge. E mwen gen de moun ke m ka fè challenge avèk yo, ki se moun kote mwen ap travay lan, ki se nan Kami Photography. Si ou menm, an m di w, ou menm ki bezwen yon foto, ou bezwen yon videyo, ou bezwen tankou bèl foto pou fèt ou, oswa pou maryaj ou, pou event ke ou bezwen gade, pa bliye non. Ale sou Kami Photography paj yo, swa ale sou website li, oswa Instagram li, cheri, w ap jwenn bon bagay. Èske n ap fè prank? Pa vrèman, paske li pa vre, prank lan, m pa twouve ke l ale avèk chanèl lan. Paske kisa m pral edike nou pandan m ap prank yon lòt moun? E de kisa m pral prank moun sa? Nah, m pa kwè. Gen anpil nan moun tou ki toujou ap mande m èske m ap fè Ti Koze Jenn nan an anglè. Pou byen di nou, mwen ta renmen konnen pwen de vi nou nan sa, kisa nou panse si mwen fè yon videyo oswa kèlke videyo an anglè, l ap ede ameriken yo lè mwen fè videyo yo an anglè, epi mwen ka gen sibtit an kreyòl, e lè m fè videyo yo an kreyòl, mwen gen sibtit an anglè. Sa vle di l ap ede tou de bò yo. Èske manman m oswa papa m wè videyo yo? Bien sûr que oui. Manman m a papa m abone a chanèl mwen an. E mwen menm, mwen fè yon jan pou m byen sûr ke videyo ale jwenn yo e mwen gen yon broadcast pou m byen di nou non manman m a papa m ladan. Si nou konn remake tou, dèfwa papa m li menm, li konn anba videyo yo, l ap kòmante. L ap kòmante, mwen gen respè pou paran m. Men chanèl lan pa sèlman pou mwen, chanèl lan se pou nou. E sa k fè dèfwa tou, mwen menm mwen konn mande nou pèsonèlman ki sijè oswa ki bagay nou ta anvi mwen menm ke m pale sou li oswa devlope sou li pou m konnen sa ke nou anvi tande. On ti twou ki te fèmen, pou nou ouvri l pi laj, bagay konsa yo. Ok, gon kesyon mwen te jwenn, kisa k te pouse m? Kisa k te pouse m konstwi Ti Koze Jenn nan? Oswa kisa k te pouse m vini avèk ribrik Ti Koze Jenn nan? Pou m byen di nou, mwen kwè se yon bagay ke m t ap gade sou TikTok. Mwen kwè yon videyo ke m t ap gade sou TikTok de yon doktè ke li ap pataje des enfòmasyon ki vrèman enpòtan e an menm tan li ap enjoy li pandan li ap pataje enfòmasyon sa. Sa vle di l ap danse pandan l ap pataje enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou sante imen e pou sante fanm, sante gason. Epi m di, waw, si li menm li ka fè sa e li ap edike moun yo, moun yo aktif. E mwen menm mwen fè rechèch pou m ap gade konbyen moun ki fè sa ke m vle fè a. Pou m byen di nou, m potko vle fè yon chanèl. Lè mwen t ap panse avèk Ti Koze Jèn an, mwen menm mwen te sèlman vle fè l sou WhatsApp. Jan w tande a, sou WhatsApp. Men yon zanmi m te konseye m di, te konseye m epi li di m non, gade, ou fè l sou WhatsApp la, se pa gade moun yo pral gade l vrèman. M konseye w ale fè l sou YouTube. Epi mwen di l, oh, enben ok. E sa vle di nou fè tout demach sa yo, tout pale sa yo, an menm tan m ap chèche non. Non Ti Koze Jèn nan potko janm la. Paske avan se te an nou pale ansanm, yon bagay konsa. Epi mwen te ekri yon sè m, gran sè m. Epi mwen di l, mwen gen yon ide, men sa ke m vle fè. E mwen vle pale de anpil bagay ki jenan. Tout sa ki dwòl yo, granmoun yo pa vle pale, timoun yo pè pale. Mwen menm se de sa ke mwen pral pale. Epi nan chèche non, nan chèche non, epi li voye non an ban mwen. Menm lè li voye non Ti Koze Jenan sa ban mwen, m damou. M damou. E mwen vrèman apresye anpil moun ki avèk mwen. E pou Ti Koze Jenan, mwen p ap site non yo, paske m pa t menm pale avèk yo ke mwen menm, mwen ta pral fè yon videyo konsa. Men mwen gen moun ki vrèman ede m behind the scenes. Sa vle di behind the scenes scenes. Ou p ap janm ka wè moun sa yo devan kamera, paske gen de nan moun sa yo ki lwen m. E jan nou ka wè a tou, mwen gen Femme à la guitare, mwen gen Kemi, ki se de moun ki toujou la avèk mwen nan videyo sa yo, ki ap ede m, ki ap pouse m, motive m pou mwen fè plis videyo. Ah, se jis moun antouraj mwen, moun ki ap pouse m pou Ti Koze Jèn nan. Mwen remèsye nou, mwen renmen nou anpil anpil. M pral ba nou yon ti istwa de Ti Koze Jèn nan. Nou gen istwa tou wi. On lè mwen te avèk yon zanmi m, epi mwen rete bò kote l lan. M ap gade de videyo sou YouTube, epi mwen jis di, ah, m p ap janm konsa non. M bay vag. Epi li rete, li di m, ou bay vag? A kisa w bay vag la? M di, m bay vag a YouTube. Paske konfidans ke m vle genyen an, m pa genyen l. Dèfwa, kreyòl mwen broke. Lè m di broke, kreyòl la kole, li broke, li kase, on kasèt, on kasèt kole. M sonje sa moun sa fè nan jou sa. Li pran on videyo de on ansyen YouTuber. Moun nan pa ansyen, moun nan still la. Pou m byen di nou, se Peter McKinnon, YouTuber an. Li montre m videyo kote lè moun nan te fenk kòmanse a kounya kote moun nan rive. E sa li jis motive m, li di m konsa, non, sa w ap fè a se yon gwo bagay ke li ye, ou kapab, mwen kwè nan ou, e mwen envesti, whatever, jan li di l la, nan ou pou kontinye avanse. Epi sa tou, li toujou ap pouse m. Èske dèfwa mwen konn anvi abandone? Wi, dèfwa wi. Paske, pou m byen di nou, fè on videyo, se pa yon bagay ki fasil. Si ou pa renmen fè videyo, si ou pa renmen sa w ap fè a, ap vrèman difisil pou ou e w ap anvi bay vag. Byen sûr ke wi. E mwen menm, mwen vrèman gen yon support system ki vrèman strong. A lepòk, mwen pa t vrèman ap edit videyo m yo. Sa vle di mwen sèlman t ap travay pou m ap prepare videyo m yo, pou m ap eseye konnen tout bagay yo nan tèt mwen ki dèfwa. Èske videyo mwen yo tou pare? Oswa mwen fè yo nan menm jou ke mwen fè yo a, se nan menm jou ke m poste yo a? An an. Videyo yo toujou la byen avan. Sa vle di si mwen soti yon videyo jodi a, se ke mwen ka gentan gen 2 ou 3 ou 4 videyo ki deja la, ki ap travay, tankou ki ap edit, ki ap sesi, ki ap mete, fè de lòt bagay ke yo fè pou edit videyo yo. Mwen menm, pèsonèlman, mwen kòmanse ap edit videyo pa m pou kont mwen. Lè m di nou edit, mwen sèlman shift yo. Mwen pa si fò ladan, men m ap aprann. E mwen menm mwen se yon moun ki aprann rapid e m renmen aprann, ok? On lòt kesyon ankò. Ki kote mwen shoot videyo mwen yo? Tout videyo ke mwen lage deja yo, de premye videyo ke mwen poste, premye videyo a, mwen kwè se te prezantasyon, mwen kwè dezyèm videyo ke mwen poste an, rive a dènye videyo ki genyen an, ki se Bay nèg ou plezi, je crois. Tout choute yon sèl kote. Se nan studio Kemi Photography, ok? Ou menm ki ap gade videyo a. Ti koze jenan se lavi m, se mwen, kote nou ka wè defwa mwen menm mwen timid, oswa defwa mwen menm mwen ap fè de seri de bagay ki vrèman dwòl, oswa ki vrèman jenan, paske se ti koze jenan. E m toujou di yon moun, platfòm sa pa la pou fè pèsòn konfòtab. Si w panse w vini la, nou pral fè w konfòtab, nou pral fè w alèz, ou vini sou move chanèl, paske mwen menm, koze ki ap pale yo ap tèlman enkonfòtab e ap jenan. E sa ka rive w mande, kote jèn fi sa konnen bagay sa yo? Paske, kote l vini avèk yo? Lè w ap prepare yon videyo, anpil moun panse, lè w wè videyo a jan l soti a, se te yon travay ki vrèman fasil. Men non. Prepare yon videyo, li pran tan, li pran preparasyon, li pran pwononsyasyon, li pran sans du, like, e pa like non, li pran humeur ou, paske pou m byen di nou, pou m byen di ou, ou menm ki vle kòmanse fè YouTube, oswa ou menm tou ki deja ap fè YouTube, chanèl la, se ou menm. Sa vle di, e poutèt, e pou rezon sa ke yo di YouTube, you, tube. Sa vle di, you, and then gon tube dèyè l, YouTube. Sa vle di, se ou menm. Si ou se yon moun ki funny, itilize tout bagay sa yo, jis pou fè chanèl ou a inik. Paske gen anpil moun ki ap fè videyo prèske chak jou, ap poste chak jou. Sa vle di ou menm, ou pa ka nan kopye pèsòn, jis ou menm. Se te tout sa ke mwen pote pou nou jodi a, pou nou ka konnen kisa ti koze jenan ye, ki istwa l, ki background li, ki kòman non an fè vini, èske se yon emisyon, de seri de kesyon ke nou poze m, swa moun ki te rankontre m oswa zanmi m. Se rezon sa ke mwen menm mwen te fè videyo sa pou mwen pataje de bagay avèk nou ke nou pa t konnen, nou pa t ko konnen, kounye a nou konnen. E m ap di nou mèsi paske si ou rive nan fen videyo sa, se paske ou te vrèman enterese e ou aprann yon bagay oubyen yon lòt. E m ap di ou bizou e au revoir. Bonjou, bonswa, sa k ap fèt tout moun, nou konn sa l ye deja, depi w wè ti se ti koze jenan ki rantre lakay ou. Jodi a m vin yon videyo ki ekstraòdinè, non sa va, e, w pral pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, madanm ou, mari w, kouzen w, kouzin ou, tout moun an jeneral. Ann kòmanse ti videyo a.